mond sa. Jan m wè w sou rezo a, non m pap fè wout sa. Mèsi. Yeah. 4, 2, 3, 1, 0. Nou di bondye bonswa avèk piblik la k ape gade nou nan moman sa. M panse ke depi w wè vizaj yo la, ou gentan wè se Elisa, e maestro Elisa epi papa Elisa. E nou vini la pou nou prezante ke yon nouvo mizik ke nou genyen. E nou sipoze lage la e lage la mentenan. Alò, n ap redi ankò yon gran bonswa avèk moun k ape bay tan yo, k ap gade nou la e k ap pral tande nou aprè. E donk, mwen salye tou e staff medya yo ki la epi manadjè otèl la epi lòt konfrè ke n genyen ki ansanm avèk nou. M pote yon gran remèsiman pou mesye sa yo ki fè gran efò, ki deplase vin ban nou sipò pa yo jodi a. M panse ke, alò ban m pase pa papa pou l fè salitasyon pa l, aprè m ap pase l avèk Elisa mentnan. Nou di bonswa ak tout Nou di bonswa ak tout moun ki prezante atis Elisa e nou di tout medya yo nou remèsye yo tou pou deplasman yo osi. Manadjè otèl la nou salye l ni pou tout rasanble ak la nèt piblik lan yon gwo kout chapo ok. Nòmalman atis la tout moun konnen li gon nouvo mizik k ap al sòti e nou dwe fè tout sa k posib pou nou voye atis lan monte ok nou di mèsi kidonk n ap pase atis lan mikwo. Mwen di bonjou a tout moun k ap gade videyo a. Kòm nou wè vizaj sa, nou gentan wè se Elisa, atis pa nou an. Jodi a mwen kontan la avèk nou. E m ap tou di nou ke mwen gen yon nouvo pwojè, l ap soti talè konsa. Rete swiv atis nou an, sipòte atis nou an, mèsi. M panse piblik lan tande epi mizik atis la ap prezante nou jodi a m panse li kapab omwen pote kèk koreksyon atravè mesaj ke l ap pase andedan mizik la. Alò pou moun ki pa t konnen, mwen se Maestro Kervens Bien-Aimé. M se maestro atis Elisa. M panse n ap travay pou n wè kòman nou ka ale ti pa ti pa jan mesye Joverlein te di l. Alò, nou vin la se pou bi egzakteman mizik nou p ap fè wout sa Elisa ap sòti talè konsa apre kèlke minit. Epi pa bliye tou Elisa te genyen premye mizik li ki te sòti avèk Fit Zomano epi dezyèm nan se Kanaval li te sòti plis mizik sa ki se pwòp mizik pèsonèl Elisa ke li pral sòti talè. Mwen te vle nou pale, nou pa konnen m ap pale avan, m te vle eksplike kèk done, m parèt brèf, m te vle eksplike kèk done ki gen andedan mizik lan ki mwen menm ki travèse. M kwè mizik la, tit mizik la se M p ap fè wout sa. Jan nou pral tande l la, mizik la pale de timoun k ap fè dezòd, sitou ki nan kay, ki gen telefòn. Jan nou wè konsèp mizik lan se yon timoun ki genyen telefòn epi ki genyen ti mennaj li deyò epi k ap mande li kèk foto, kèk imaj epi voye de mesaj. Epi lòt frè oubyen sè ki nan antouraj li, ki nan anndan kay la, ki la li menm li pa eseye dakò, l ap pote kèk konsèy pou demwazèl la oubyen pou ti gason an, li vin arive li pa aksepte epi li pa dakò, epi ofiramezi sa vin sèvi l kòm yon kochma. Kochma a se foto li te konn voye yo avèk mesaj yo, avèk vòys yo, yo vin pran lari. La w ap wè nan videyo a menm, w ap wè kote yo montre w ke demwazèl la l ap kriye, fè yon pil tan l ap poze kesyon kòman sa fè rive l, kòman sa fè pa rive l. Alò, pou m mete sa ant parantèz, genyen sa andedan fanmiy menm an jeneral. E gen timoun paran pa eseye gen kontwòl yo o nivo de telefòn, paske lè w bay timoun yon telefòn, ou just kite telefòn nan nan men li, ou pa eseye tcheke sa k genyen a sa k pa genyen andedan telefòn nan. Alò, ou pral vin wè demen si Dye ve foto oubyen imaj pitit ou a pran lari, e ou pral vin rann kont se alèd de telefòn nan l te genyen ki koz sa rive. Bon, m pa konnen si mesye, si nou gen Tizo, nou gen Pekenito, nou yon pakèt lòt medya ki la. Si nou gen kèk ide oubyen kèk kesyon, n ap poze Elisa dabò. Epi nou menm nou ka fè kèk rapwòch apaman avèk kesyon yo. Mwen di bonswa tout moun ki la. Bonswa atis Elisa, papa Elisa ki la. M ka di gwo Elisa. E m pwofite moman an tou pou m di bòn fèt a Elisa k ap selebre yon nouvo prentan. Jodi a 20 an, 15 an, 18 an, 19 an. E konbyen ane? 13 an. Ok, sa fè anviwon 4 an, si m pa twonpe m, depi mwen menm a Elisa n te kwaze Gonayiv. Jodi a la, nou kontan wè jan atis la ap grandi, jan atis la ap pwogrese. E menm avan nou poze kesyon a maestro a, jodi a se anivèsè Elisa, e nan nouvo prentan sa ou gen yon nouvèl mizik ki pral an wotasyon nan kèk minit, jan m sot di talè a la a. Di nou kisa jou sa vle di pou ou, kòman ou santi w, non sèlman w ap fete, men ou gen yon nouvo pwodui ki pral pran lari. Jan m santi m, mwen santi m fyè e mwen santi m kontan. Pale pi fò monchè, pale pi fò. Mwen santi m fyè e mwen santi m kontan jou a. Mwen la, Bondye la avè m, li fè m wè jou a. Pi nouvo pwojè mwen, mwen kontan pou sa avèk tout lòt pwojè mwen. Mwen kontan paske mwen m ap grandi. Wi, m ap grandi avèk rèv mwen, sa mwen renmen. Epi n ap avanse. Salye chak grenn moun ki la, m se enjenyè Bekenito, bòn fèt Elisa. M pa bezwen rakonte istwa pa rapò a jan Tizo te di l ki plezi k te genyen Gonayiv. E nou kontan wè jan atis lan li menm li ap grandi, 13 an, donk nou espere ou jwenn yon 13 miltipliye pa 20, donk konsa pou kapab grandi. Mwen gen 2 kesyon, premyè kesyon an se pou mayestwo a. Maestro, èske ou ka eksplike nou ide mizik sa a, ki kote l soti, kiyès moun ki ekri mizik lan, epi bay nou detay kiyès moun ki aranje li? Ou menm Elisa, èske ou ka eksplike nou kòman feeling nan te pase nan studio a? Èske pa t gen anpil difikilte pou te chante mizik lan? Kisa k te make w? Kisa w te plis pa tolere nan studio a? Ki bagay ki te rive w nan studio a ou pa t renmen? Bon, pa t gen anyen mwen pa t renmen. Tout, mwen te renmen tout bagay. Mwen renmen jan m ap chante, tout bagay te nòmal. Tout mizik la bèl, mwen renmen sa. Tout bagay te nòmal, tout bagay te trè byen. Ok enjenyè pou m klè avè w, kredi avèk mèt Fa. Mèt Fa ki pwodui mizik la. E se bon patnè m, ou konprann? Sa vle di Mèt Fa fè yon travay ki esepsyonèl nan mizik la. M kwè se devan w Tizo Mèt Fa te di men sa l ap fè, men sa l ap fè. Toutotan l la, men sa k ap gen. Se Mèt Fa. Tout sa w wè k ap vin aprè, m pa konnen non. Mèt Fa k ap toujou fè. Ok, m pral bay Max. Maestro, M konnen travay avèk timoun, sitou ni nan lekòl, ni nan mizik, e nan estidyo, jan sa difisil. E Pekin te sot mande Elisa kòman sa te ye nan estidyo a pou li. Men ou menm, pandan n t ap pran vwa, pandan n t ap eseye jere pou mizik sa, se kòman sa te ye pou ou avèk Elisa nan estidyo a? Ok. Elisa gen talan. Sa konfime. Dezyèm bagay, Elisa gen yon don ki vrèman anraje. M kwè lè papa Elisa te ban mwen Elisa, m kwè 8 an. 8 an. Premye bagay ke m te fè, m te pran Elisa, m ap voye videyo sa pou ou, m te fè Elisa jwe full band. Elisa t ap jwe a mikwo, pil enstriman dèyè l nèt. M t al eseye pou yon bagay, paske nan live TikTok, li t ap ban m yon bagay, m di kèt, si m ale nan lòt sans lan, m ka jwenn yon bagay m bezwen. Avan m pran l, ou wè m te rele w, m te di w men sa n ap fè, men sa n ap fè pou disip la. E Elisa pou studio bro m pap baw manti Elisa anraje baz. Tankou gen ti nòt, pye nòt ki pa fin rive, ou konn timoun. E ou ka eseye aranje l men Elisa pou kòl baz. Pou kòl. Elisa fè tout afè l pou kòl. E mwen menm, m sèlman la, m te ka di w sa m gen pou m fè, gen ou konnen l ap grandi. Gen bagay l ap pral diminye ladan yo. Kounye a la, gen travay pral mande pou m fè plis, apa de mizik sa. Men nan ti tan an, aprè mizik sa fin lage, nan ti tan dèyè yo, Elisa clean pou tèt li pou kò l. Ok. Atis la joyeux anniversaire. Kesyon pa m pou ou, donk kijan ou panse mizik sa kapab enspire tout jèn tankou w? Jan ke mwen vle pou yo konprann li, pou yo pa lage kò yo nenpòt ki jan, pou toujou fè bon bagay, ki pou bay tèt yo respè, ki pou bay moun, pou moun ba yo respè, pou yo ka soti bèl nan figi tout moun, pou yo pa fè nenpòt bagay nan figi tout moun, pou yo pa parèt lèd. Se sa. Se Britalon Combo, mwen se modèl wi menm jan avèk Elisa. Kesyon pam pou maestro a se kisa ki pousew sipòte Elisa? Dabò, m kwè nou ka di Elisa gen don, menm jan mwen menm m gen yon don mizikal. Gen bagay m ap fè se pa lekòl m ale, pou m klè avè w. Sa vle di m leve san mizik la nan mwen, gon pouse m al jwe mizik. Ebyen pouse k fè oubyen ki jan w poze kesyon an, m rete kwè se mizik ki liye tout bagay. Se mizik. Mizik mwen menm, mwen menm pèsonèl, mizik Elisa, nou konekte yo ansanm epi n ap pouse. E pou m al pi lwen pou m di w, gen moun Bondye konn chwazi pou ou. Imedyatman w separe avè l, ou fè bak. Depi w al rebalanse avè l ankò, ou ka eseye wè ou rejwenn menm ansyen tan. Pou m demontre w sa vle di ke mizik la lye mwen menm avèk Elisa ansanm. Lè papa Elisa te pale avèk mwen pou Elisa, papa Elisa te jis di m li gon timoun èske m ka eseye travay avè l. M te di ban m wè, epi m wè nou pouse. Ou konprann? Elisa, ni lòt timoun mwen yo tou m toujou renmen yo, ou konprann, e m wè gen siksè kanmenm ok. Moun ki prezan. Avan m poze kesyon an, non pa m se Sendy Joe. Donk m ap swete Elisa happy birthday to you. Ok, kesyon pa m se pou Maestro Kervens. Èske sa poko janm rive w, alò se avèk lòm n ap viv, donk èske sa poko janm rive w tankou nan antouraj Elisa ou konn jwenn dè pwopo ki di a m p ap fonksyone avèk sa ankò, èske sa poko janm rive w pou ti tan ou gen w ap fonksyone avèk Elisa? Lang ak dan an pa mòde non nèg an. Nou jere sa mizisyen nou ye. Tout mizisyen gon gen sajès anndan yo nan nenpòt sikonstans. Menm jan lè mizisyen fin jwe, li pran gita l li pase nan do l, li pran bas la li pase nan do l. Gon moman diskisyon an wap wè l vire do l al ale. Wap bezwen l wi. w ap rele l kanmenm. Lè sa a, tout bagay ap discount. Nèg bagay ap chita sou tab, n ap antann nou. Si te pou sa, sa fèt chak jou, men jere sa. Elisa, antanke jèn, kanmenm chak jèn toujou gen modèl, ki atis fanm nan HMI la ou konsidere tankou modèl ou e ki enspire w? Pou mwen, tout atis nèt se atis mwen. Mwen renmen tout atis. Tout atis konn chante nan fason pa yo e pa gen youn ki konn chante ki lòt. Tout konn chante nan fason pa yo e mwen renmen yo, mwen renmen yo anpil, pa gen youn mwen renmen plis ke lòt, pa gen youn mwen jete pou lòt. Pa gen youn ki enspire w plis? Wi. Tout, non, bon, pou m byen di w, tout nèt. Mwen renmen tout lè y ap chante, mwen renmen jan yo chante, jan yo danse, gen nan yo ki konn danse tou. Ya, mwen renmen yo anpil. Nòmalman, depi a laj de 7 an, Elisa, lè m gen telefòn, mwen toujou lage telefòn mwen nan men yo, y ap fè ti videyo. Mwen menm tou, m toujou ap swiv li, l ap fè ti videyo. M gen yon gita bwat m konn ap distrè mwen, epi m toujou ap distrè m avèk li. Lè m wè se konsa, li toujou gen lòt moun k ap sipòte li tou. Gen kouzin li ki konn avèk li Watderline, yo toujou avèk li, li toujou ap enterese nan fè videyo e nou wè l ap byen konn l ap chante byen. Mwen m pa t konn kenbe l plis nan dosye gita paske m pa t konn gen tan paske m pa yon nèg ki trè fò tou. M pa fò, men m tcheke maestro a m konnen l fò. Mwen menm m pa fò, m di pou l ba nou yon kout men. E mwen gen yon dènye bagay maestro a te, yon kesyon m te poze maestro a talè a, e m retounen sou sa, men finalman, an palan dantouraj ki ka bay maestro a yon ti bay figi di oubyen yon ti bagay, m pa kwè li ka nan mwen, ni manman an tou. Ou konnen se lòm, ka toujou gen kèk lòt moun, ou konprann? Ofiyamezi moun nan li te la, ka toujou gon moun k ap fè yon ti pèsekite moun nan, men pa vle di ke se yon bagay grandyoz. Maestro a gen dwa di l, m pa tèlman apresye jan l di l lan non. Alò, m pa di anyen, men lè w di ke se lòm, sa fèt chak jou, non, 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 sa pa fèt chak jou. Ou konprann? Alò, m oblije, mwen padone maestro a kanmenm, ok? Dakò? Sa pa fèt chak jou. Ok. Pou m reponn sa maestro a sot di talè a, e pou m kore tou sa maestro a di a, maestro a di mizikalman sa fèt chak jou. Ou ka yon mizisyen w ap jwe avèk gita w nan do w epi pwoblèm ou vire kite gita la, men w ap tounen vin pran l kanmenm. Sa di e kòm mizisyen ka toujou gen pwoblèm, ka toujou gen difikilte, e sa l fò l genyen l. Pou wè avni Elisa avèk maestro a, fòk ke kèk fwa gen ti mezantant antre ou menm a maestro a oubyen madanm a maestro a pou wè kote l prale. Se menm jan tou nan relasyon ou menm avèk madam nan, si pa janm gen ti pwoblèm, kwè m gon pwoblèm. Tande, pran sann byen sa m di a wi. Si nan yon relasyon pa janm gen ti pwoblèm, kwè m gon gwo pwoblèm. Paske fòk gen pwoblèm yo pou n jere pwoblèm pou wè kote nou prale. M panse depi anviwon katran m kwaze Maestro avèk Elisa jiska prezan n la, li enposib, kaziman enposib pou pa janm gen yon ti bagay ki deranje. Ap tou, l ap toujou rive e fòk li rive paske se moun a moun. M ap eseye, m p ap reponn kesyon an non, men m ap pote ti ide sou sa. E nou gen Exit konpayi, Exit 7 ki ap backup Elisa. M pa vle bay plis eksplikasyon paske m ret nan liy mizisyen, maestro, gen bagay m p ap depase. M panse ke papa ka di plis. Men sèlman m konnen nou gen yon konpayi ki rele Exit 7 ki kanpe dèyè do nou pou l ban nou bakòp li konvenableman. Pou m reponn a menm kesyon maestro a sot di an, n ap remake tou m gen yon grip, vwa m pa twò klè. Men pou m reponn a kesyon an, mwen di sa manadjè. Mwen rele sa, ok. Rele sa manadjè. Alò si gen yon lòt swit, m pa ka pa di manadjè a, fò m di manadjè. Paske si m di bakòp, m mete l twò ba. Ok? Si m di bakòp, ke m mete l twò ba. Alò, m pa pote de koreksyon a sa maestro a di a, men mwen di manadjè. Paske kèlkanswa fason, gen depans, tout bagay se manadjè ki fè l, on appelle ça manager. Pou presizyon, se bakòp, bakòp Exit, Exit Steven ki manadjè Elisa. Mentnan, nan menm dosye manadjè a, m panse a kou si genyen yon nimewo telefòn, yon mwayen de kominikasyon, m espere avan nou fini, nou pataje sa avèk nou. Ok, kounye a, m gen yon kesyon pou nou tou lè twa. Nou sòti Gonayiv pou nou vin la, kou si gen yon vizyon, gen yon bi, gen yon bagay n ap chèche, gen yon kote nou vle ale. Objektif la menm, kisa l ye? E ou menm tou kòm maestro, epi ou menm. Ba mwen dèyè. Dèyè a, ba mwen dèyè. Ok, ou menm kòm papa Elisa, nan 5 an, nan 10 an k ap vin la yo, kisa w swete wè pitit ou devni? M sonje nan katravan, ou te di w anvi wè Elisa k ap grandi, k ap jwe mizik, e k ap fè siksè. Jodi a, 4 an aprè, ki pi gran rèv ou pou pitit ou? Ok. E kesyon pa m nan nève m. M pral pran kout wòch wi, men m ap reponn. Bon m di w, premye bagay pou m di, nèg Okap diferan nan mizik jeneral. M p ap fè deba sou sa non. Nèg Okap diferan. Lè w pale yon nèg Okap de mizik, li pran sa k gwo, li pran sa k bon an, li voye sa k pa bon an jete. Li pa bezwen l pa bezwen l non. L ap al triye kanmenm, fò l jwenn yon bagay ladan l. Ki fè nou vini la, mwen menm pèsonèl, m kwè se mwen menm m te alawotè sa, pou nou vini Okap, pou n fè konferans de près la. E Gonayiv, e la m fèt, la m grandi. Nou gen yon karans medya. Nou gen yon karans mizisyen. Mizik an jeneral fè fon Latibonit. Mwen menm ki mizisyen, m konn valè mizisyen, m konn valè mizik, m konn sa mizik ka fè pou moun. N ap chèche, m pa pozisyone, m pa vle pozisyone Elisa pou Gonayiv menm. E si l posib, papa, manman, moun k ap ede a, fanatik yo vle, si Elisa vle deplase Gonayiv, li ka ale nenpòt kote l vle. Sèt Elisa se timoun Gonayiv. Men pou m klè avè w, Gonayiv, e m pa di l ba non, jèn yo sipoze fè anpil efò. Lè sa la, nou te sipoze fè l lakay an nou baz. E pou m fini, pa gen kolaborasyon ant mizisyen a mizisyen, medya a medya Gonayiv. Gon bòykotaj ki anraje, nou menm n ap fè mizik, nou pa vle sa rive bò kote atis la ki timoun. Nou chèche yon liy ki pwòp. Nou fè lakay w pwòp. Ou menm lè si kò w pa bon lè w vin wè, w ap met kò w pwòp. Ap tou fonksyone. Ya, m pa ka ajoute anyen sou sa maestro a di a non, paske se yon bagay ki klè, mizik, depi w pale de mizik, Kap Ayisyen deja reponn prezan. Alò, w ap wè dè tout gwo djaz, tout bon mizisyen, w ap gade atis, w ap wè yo sòti nan Nò. E, anplis, jan maestro a sot di an, Latibonit lan, mizik lan li trè ba. Pou zafè medya, m pa fè opinyon sou sa, paske gen de bagay mwen pa konnen. Mwen pa nan domèn nan, e lojikman, mwen pa oblije di anyen sou sa. Men nan mizik, mwen konnen Kap Ayisyen, depi w pale de mizik, se tout bagay fini. Nou oblije fè tout sa nou dwe fè bò isit lan pou gen plis vizibilite ok. E nou di, mwen redi sa ankò, tout medya ki fè deplasman, ki vini sipòte atis lan la, nou di mèsi bokou. Avan dènyè kesyon an, papa m ap adrese w dirèkteman. Kòm responsab, Elisa se yon timoun. A 13 ans, se petèt uityèm ane pou pi wo. Kòman w ede l jere mizik avèk lekòl la? Sa m vle di pa la, jeneralman nou konnen nan nivo sa yo, timoun yo prèske fè tout jounen lekòl. Lòske yo soti lekòl de 3 zè de lapremidi, fòk gen repo, gen etidye, gen travay. Semèn nan gen 7 jou, fòk li fè mizik. Kòman w ede l jere sa? Mwen jere sa trè klè, paske m konnen lekòl la se li menm ki avan tout bagay. Ok? Nou pran dè dispozisyon, nou genyen moun nou mete bò lakay nou tou, nan lakay nou menm menm pou travay avèk atis lan, ni lòt timoun mwen yo tou. E gen de bagay lè timoun nan bezwen fè yo o nivo de mizik lan, ou oblije pran on jou pou sa. Paske ou pa ka bay timoun nan tan e mizik lan epi pou w jete lekòl li, paske se lekòl la pou kenbe plis. Alò, ou gen jou lè mayestwo a bezwen atis lan, li vini pou yo fè travay pa yo a. Men lekòl la, se chak jou pou travay lekòl lan fèt. Ou konprann? Pito nou fè yon ti reta an mizik lan, men lekòl la, ou pa ka bay sa reta menm. Ou konprann? E pou mwen menm, Elisa nan 10 an ankò, pou mwen, pou yon gwo atis, yon bèl atis, yon atis ki konn chante menm jan avèk tout lòt atis yo, yon atis tankou mwen menm, m wè tèt mwen menm jan avèk lòt gwo atis yo, se konsa m wè m nan 10 an ankò. Epi konsèy m ap pote pou lòt timoun parèy mwen, pa fè move bagay nan figi paran nou ki pou fè paran nou fache, toujou koute paran nou, pa fè sa rele maledve. Fò nou toujou respekte paran nou epi swiv atis nou. Si nou te ka fè menm bagay avè m tou, fè l epi konsa tou n ap vin yon gwo atis menm jan avèk lòt atis yo e menm jan avè m tou. Kòman, pa ki fason yon moun ka tande mizik la, kòman yo ka swiv atis la, e bay nou tout detay yo, kòman n ka swiv atis la, kote n ap jwenn mizik la, moun ki bezwen achte mizik la online, se kòman sa ap jere. E m kwè ke tout moun k ap tande m la, ale sipòte atis la sou YouTube, se Elisa Exit, epi m kwè sou Facebook nou gen Elisa Frisberly. E mwen dabò mwen ap di sa, depi nou m kwè sou Facebook la m wè depi m make Elisa, m wè l moute a tout foto Elisa. M pa konn sa k pase. Genlè telefòn mwen ki twò abitye avè non Elisa non. Depi w make Elisa, ou wè l moute swa avèk Gazzman oubyen l moute avèk Annie. Sa trè fasil pou nou idantifye. Nenpòt timoun. E konsèy pa m, mizik la trè enpòtan maestro. Trè enpòtan pou timoun tande l. Mizik la gon mesaj ki vrèman anraje ladan l. E sa k ap pase sou rezo a, avansyè la ke m te wè la, e mizik la pale nòmalman de sa. Sa vle di rezo sosyo a, timoun yo sipoze trè pridan avè l. Se sa mizik la di. E m panse ke pou nimewo telefòn, omwen, mwen menm, pou mizikalman palan, si yon moun bezwen ban m konsèy, ou ka rele m pou mizik, men lòt bagay yo, lekòl, e ban m di mwayen, m pa fè pati sa. E nimewo pa m, swa pou m konsèy kòm mizisyen pou m bay atis la, ou ka kontakte m sou 41 68 50 22. M kwè w ap jwenn manman an sou nimewo sa, se 32 65 89 22. 41. 68 50 22, nimewo pa m. Pa manman an se 32 65 89 22. E èske, bon, bay nimewo bakòp la, m toujou kenbe sa. Ok, m panse papa ap bay plis detay ankò sou bakòp la. Ok. Ya, nimewo pa m se 32 13 87 59. Ou gentan bay nimewo madanm nan deja. Se 3 nimewo. Pou bakòp la, m pale nan langaj mizisyen. Èske w konprann? M pale nan langaj mizisyen. M se mizisyen, m se maestwo. Gen bagay, gen detay yo pa enterese m. Ou konprann? Alò, rezon k fè m di bakòp la, mizikalman palan, fòk gon siyen, yon akò k siyen, ou di tèl bagay epi mwen akò siyen tèl bagay, tèl bagay, epi tèl, tèl bagay. Ok, epi m fini. Si gen ti enkonvenyan ki rive, ki fè l poko rive, m pa wè poukisa m pral fè l. Ou konprann? L ap sòti yon ti jan parèt mal pou mwen. Ou konprann sa m di w lan? Men papa, m te di w sa, papa m alèz pou l di sa l vle di a. Men mwen menm, annatandan kòm mizisyen, m fè sa m di, sa m dwe di. Yeah. Pou nimewo manadjè a, se, m pa konnen l nan tèt mwen. Maestro ap bay. Pou nimewo bakòp lan, m pale nan langaj mizisyen. Se +1 857 230 epi 92 11 8 57 2 30 92 11. M kwè gen kèk ti detay nou ka pataje avèk bakòp la. Men ban m plis eksplikasyon. Samy, m salye w. Mwen vle fè nou konprann sou sa pou l pa twò deranje ou menm ki poze m kesyon an. E talè, m kwè on staff, on bakòp, bakòp, yo, mwen, m imajine on bakòp pi pwisan ke yon lòt, ke yon bagay. Ou konprann sa m di w la? Sa se mwen. Men, m pale nan langaj mizisyen. Èske ou konprann? Kounye a manman an, antanke paran Elisa, k ap jere Elisa, yo gen tout sa ke yo jere a Elisa, y ap di ok, entèl se bagay, epi mwen menm, y ap di monchè maestro, men sa nou genyen, e ki note, li se sa, li se sa. Epi n ap avanse, ba yo fèt ak prensip. Paske rezo a trè sansib. Ou konprann? Sa w di, li pouswiv ou demen si Dye vle. Mwen salye tout moun ki la. Mwen kontan avèk nou aprèmidi a. Donk, non pa m se Daphné, m se manman Elisa. Pou moun ki pa t konnen m, m pa di sa pou Tizo, Tizo konnen m deja. E donk, kesyon m gen pou Kervens, e m tande w pale de bakòp. Lè w di bakòp, kisa w vle di an plen lè w di bakòp?